Bonjour, bonswa tout moun, tout fanatik Edson Promo TV yo. Nan lè sa a nou vini nou pote yon mesaj trè fò pou ou ki vrèman tris, ki vrèman bay ti pwoblèm. Vrèman gen anpil kalkil nan mesaj la, men nou oblije fè w konnen sa, nou oblije anonse w sa. Kote n genyen sa fè 2 jou depi Lachin li menm li eklate yon misil oubyen yon zam nan planèt la. Zam sa li menm ki gentan fè anpil enpak nan atmosfè la. E zam sa li menm daprè enfòmasyon li pran direksyon pou Amerik la. Misil sa li menm daprè sous konfime yo fè konnen latè pa ka reziste kont misil sa. Ou ta renmen genyen plis detay de misil sa, n ap tounen aprè yon ti poz pou n ba ou plis enfòmasyon de zam sa, plis detay de zam sa. 32 seconds into the flight. Ok, vwala nou tounen de retour mes amours pou n ba ou plis enfòmasyon de zam sa e plis detay. Kisa l ye? Anpil moun ap kesyone kòman Lachin ap pati avèk mond lan. Èske se fini l vle fini avèk mond lan oubyen kisa l vle fè avèk mond lan? An 2019, nou genyen kovid 19 oubyen kovid 19 ki eklate, ki afekte lemond antye, ki se kowonaviris. Si w pa vle di kovid 19 oubyen kovid 19, ou kapab di kowonaviris. Li menm ki fè yon gran enpak dan lemond, li afekte epi li kite anpil dlo nan je, anpil moun mouri. Jounen jodi a ankò pou Lachin pèdi kontwòl yon zam ki kapab detwi lemond antye, ki nouvèl sa a ye? Sa se yon nouvèl ki vrèman tris. Daprè enfòmasyon ke Lachin bay li menm, li di se kontwòl zam lan l pèdi, ta sanble se pirate yo pirate misil sa. Misil sa li menm ki pran direksyon Amerik la, k ap kouri avèk yon vitès ki se 27 600 kilomèt pa è. Misil sa yo di li te idantifye sou non Long March 5B. Misil sa li menm ki peze 27 tonn, 22 tonn, di, oubyen 22 000 kilo. Epi ankò, yo fè nou konnen misil sa li menm li genyen 60 mèt de wotè. Misil sa li menm li pran direksyon pou Amerik la. Pami peyi sible ke misil sa kapab tonbe, yo sible Chili, yo sible Paragwe, Brezil, yo sible Ajantin, yo arive sible Ostrali yon lòt fwa, epi yo sible Bolivi. Daprè enfòmasyon, si zam sa ta tonbe, peyi sa li menm li kapab detwi, li kapab elimine. Nou gen Chili, gouvènman Chili a li menm ki ap bay tèt yo pwoblèm, di si zam sa ta tonbe Chili, ki tray yo, ki kay yo, paske Chili li menm se yon ti pla men pa rapò a peyi ke y ap di a. Ann rete pou plis enfòmasyon, n ap swiv, n ap tande, n ap pote plis detay pou ou si zam lan ta tonbe li menm. Vrèman vre, èske zam sa li menm, moun ki pirate zam sa, èske li menm se yon danje li wè l reprezante pou lemond, li pirate l? Daprè enfòmasyon, yo di se Etazini. Ta sanble gouvènman Etazini an ki pirate zam lan. Men, èske yo menm yo ta pirate l nan yon bon objektif? Èske yo ta pirate l paske yo wè zam sa li menm li kapab detwi lemond antye epi yo plonje zam sa li menm nan lanmè? Si te ta sa, li t ap vrèman bon ide ke yo fè a, travay ke yo fè a. Dan le ka kontrè, se fòme jan chilyen an di l la nan espanyòl la, se yon bagay ki mal. N ap tounen pou plis detay, si zam sa a tonbe li menm li ta tonbe nan lanmè, n ap tounen pou plis detay pou ou. Konsa tou, si zam sa a li menm li ta tonbe nan yon lòt peyi oubyen nan andwa kote nou menm n ap viv la, nou panse ke Bondye li menm li ka fè tout bagay. N ap tounen nan pwochèn videyo. Ou menm ki poko abòne, abòne. Ou menm ki fenk vizite chanèl la, fin abòne epi pataje videyo sa ak yon zanmi w, l ap vrèman enteresan. Pataje videyo a yon lòt fwa. N ap tounen nan pwochèn videyo. Babay! The three liquid fuel main engines now throttling back to 72% of rated performance, going into the bucket, reducing the stress on the shuttle as it breaks through the sound barrier.